Salut, nou salye o non de Jezi. Non m se Pierre Dutesse. Se toujou yon plezi pou nou avèk ou, pou nou pataje ministè sa. Jodi a nou pral diskite èske san Jezi ase? Èske w konnen gen moun ki keksyone san Jezi? Yo mande èske san sa li sove lèzòm vre? Ebyen jodi a n ap pilote sou sijè sa andedan Bib la. Retire Bib ou paske m gen Bib mwen avèk mwen. Ebyen nan prezantasyon sa w ap sòti avèk 4 benediksyon kle ke le sang de Jésus ofri ba ou. Tout Bib la se benediksyon san Jezi, men jodi a, n ap wè 4 sèlman. Bon, si gen moun nan tout kouch sosyal ki doute de san Jezi, enben, poukisa menm nou bezwen pale sou san de Jezi? Ebyen, zanmi m e ami e ènmi de la Bib, ann envestige ki pwisans ki genyen nan san Jezi. Premyèman, sa n ap wè, Dieu a donné le principe du sang pour la vie terrestre. Nan Levitik 17, vèsè 11, men sa Bondye di, Car l'âme de la chair est dans le sang, je vous l'ai donné sur l'autel, afin qu'il servît d'expiation pour vos âmes, car c'est par l'âme que le sang fait l'expiation. Premye prensip ke le Seigneur Dieu ap bay la, li fè konnen dans le sang, l'âme, lam nan li abite dans le sang. E mo âme nan vin an ebre le mot nephesh, ki vle di, jan l eksplike tèks la, se tankou nanm ou ap respire andedan san w. Se sa k fè lè w malad, syantifikman, w al ka doktè, yo tcheke san w pou yo wè ki sòt de maladi k ap domine lavi w. E done syantifik yo montre tou, depi w senyen, ou senyen plis ke w ta dwe senyen, imedyatman ou bay twòp san, nanm ou ki viv nan san w, li lese kò a. So, nan Levitik 17 vèsè 11, Bondye bay prensip dekspyasyon an, ki vle di mwen bay yon otèl, mwen bay animal la, mwen bay nanm ni, mwen ba l san l pou l mouri nan plas moun k ap ofri l la. So, kounye a, nou vin wè yon lòt ti pati nan eksplikasyon an, nou di Dieu a donné le domaine du sang pour la vie céleste. Nou jwenn nan Apokalips 5 vèsè 9. Tande sa la parole de Dieu di. Li di, Et ils chantaient un cantique nouveau en disant, Tu es digne de prendre le livre et d'en ouvrir les sceaux, car tu as été immolé et tu as racheté pour Dieu par ton sang des hommes de toute tribu, de toute langue, de tout peuple et de toute nation. Apocalypse 5, verset 9. Sa Bondye ap montre, se Bondye ki kreye lòm. Bondye montre le sang sitèlman se yon veyikil ki enpòtan dans la vie de l'homme. Bondye montre sur la terre, Levitik 17, 11, li sèvi kòm ekspyasyon sur lotèl pou sove lòm. Li vin montre menm dans les cieux, lè Bondye va reyini avèk les habitants de la terre, menm dans les cieux, tout pèp, tout nasyon, tout tribi, tout lang pral bay Bondye glwa nan syèl la, paske se san Jezi de Nazarèt k ap mennen yo nan syèl la. Alelouya! Èske w pa ta renmen di amèn? Byeneme, sa ap montre nou kounye a, an nou fè yon ti pilote sur l'anatomie du système circulatoire. Nan sistèm sikilatwa la, nou gen le cœur, nou gen les artères et les artérioles, nou gen les capillaires, nou gen les venules, nou gen les veines. Se tout veso sa yo ki anndan nou, e plis ankò, k ap distribye san an pou ban nou lavi. Lè w gade ankò, yo di w ke le sang se yon likid wouj ki sikile nan veso yo atravè kò nou. E kisa san fè? San jwe yon wòl esansyèl ki ban nou lavi. Ebyen, si y ap pale, èske san Jezi ase pou bay lèzòm lavi? An nou gade kounye a de twa fonksyon. An nou gade de twa fonksyon du sang dans la vie de l'homme, dans la vie physique de l'homme. Premyèman, le sang fournit de l'oxygène nan selil nou pou kò nou kapab pèmèt eliminasyon, pou nou kapab remèt dioxyde de carbone e pou nou kapab viv. Sa vle di nou respire, nou pran oksijèn e nou bay carbone dioxyde. Sa, premye bagay. Dezyèm bagay san fè, m la kite mesye medikal yo, pale sou sa, men n ap just pase. Dezyèm bagay san fè, san transpòte nitriyan nan òmòn ou. Li transpòte nitriyan, li transpòte òmòn. Tout manje w manje, se par le sang. San an distribye manje a, ou gen apeprè, lasyans di apeprè 160 trilyon de selil ki fòme w, se san k koule nan venn ou, nan tout veso yo, epi l pase, li lage manje w pran yo, se san k pote l bay kò a. Alelouya! Twazyèm fonksyon du sang dans la vie physique, ou jwenn le sang régule la température corporelle. Ou wè tanperati kò w, se san k ba ou l. Then, sa montre w, Bondye vin montre w sistèm sa, ke san itil pou lavi fizik e san itil pou lavi, pou lavi de lam. On lòt bagay ki vini apati di san, Bondye toujou avèk vini on domèn de lotèl. Kote k gen san, kote k gen sakrifis, kote k gen ekspyasyon, fò gen lotèl. Lotèl se kote sakrifis ofri nan yon otèl, li gen, otèl la rele yon tab sakre. E kisa l fè? Li sèvi pou sakrifis rityèl, kote yo depoze ofrand, kote yo depoze san. So, lè yon otèl leve, ke se nan legliz, ke se nan voudou, ke se nan sèvis kabalistik, ke se nan sèvis masonik, kèlkeswa kote san an leve a, se nanm nan avèk san an ki ofri sou lotèl a kò a pou kapab fè Dye a aksepte ofrand nan. E sa k fè, kòm Jezi jodi a, n ap pilote sur le sang de Jésus, se san Jezi ki pral ba w viktwa w bezwen an, se yon kous san Jezi w bezwen. Se sa k fè kounye a, Jezi vin prezante kòm le sacrifice universel et éternel. Byeneme, lè w pran nan Jan 1 vèsè 29, Labib di, Le lendemain, Jean aperçut Jésus qui se dirigeait vers lui. Alors il s'écria, Voici l'agneau de Dieu qui ôte, qui enlève le péché du monde. Lè Jan te di li se la voix qui crie dans le désert, Jan se te avant-coureur de Jésus pou te prepare pèp la, batize pèp la, pou Jezi ka vin sove yo. Jou Jan wè Jezi, yo se de kouzen, Jan di yo, men ti mouton an ki retire tout peche mond lan. Sa k fè Jezi te prezante kòm yon ti mouton? Li t ap montre Jezi est l'ultime sacrifice. Se pli gran sakrifis la, pli gwo a, pli lou a, se li k premye a, se li k dènye a. Pa gen okenn sakrifis dans l'univers ki pli gran, ki pli pwisan que le sacrifice de Jésus. E sa k fè Jezi te prezante tèt li kòm le petit agneau nan Jan 1, vèsè 29. Then, byeneme, kòm se de san Jezi n ap pale, zanmi m yo, n ap pilote, n ap fè anpil koub, n ap pral rive sou Jezi. Kounye a, gon tèks la ki pral montre nou le symbole de la croix. Senbòl sa a, li vin voye nou nan Ezayi 5, 53, vèsè 5. Sa senbòl la di? Mais il était blessé pour nos péchés, brisé pour nos iniquités. Le châtiment qui nous donne la paix est tombé sur lui, et c'est par ses meurtrissures que nous sommes guéris. Byeneme, sa yo di w la, sa montre w vèsè sa, se te yon senbòl de la kwa ki te eksplike sakrifis ke Jezi t ap vin ofri pou limanite a 700 zan, 800 zan avan nesans Jezi Kris. E sa k fè Labib se yon liv ou bezwen, se liv ki pi enpòtan an, se li menm ki bay bagay yo 700 zan, 800 zan avan Jezi, e tout sa l te di yo fin akonpli. Sa vin montre nou, kounye a, avan nou rantre pou n dechifre Ezayi 53 vèsè 5 lan, ann ale nan Jan 10 vèsè 15, kote Jésus a échangé son âme avec ton âme, avec votre âme. Sakrifis Jezi, Jezi chanje nanm a nanm ou. Ou pa bezwen mouri nan sa w ye a. Se sa k fè li di nan Jan 10 vèsè 15, Comme le Père me connaît et comme je connais le Père, et je donne ma vie pour mes brebis. Byeneme, lè Jezi di nan tèks sa, Jan 10 vèsè 15, Mwen bay vi m pou brebi yo, brebi yo se moun Jezi ap sove yo, dwòg dilè yo, masonlòj yo, pederas yo, lougawou yo, mechan yo, bwasonyè yo, depi se moun ki gen peche nan lavi w, Jezi vini pou l sove w. Jezi menm, se pou ou l vini. Si w pa bon, Jezi nan Jan 10 vèsè 15, Jezi te ofri lavi l sou lotèl lakwa pou l mouri nan plas ou. Nan Jan 10, 15, lè Jezi di, Je donne ma vie, ma vie an, gen plizyè mo an grèk ki pale de vi, genyen bio ki vle di vi fizik, genyen zoe ki vle di la vie spirituelle des esprits, genyen, men lavi ke Jezi ap pale la nan Jan 10, 15 la, se le mo psychen. Le mo psychen nan se le mo âme. Kote Jezi di, J'ai donné mon âme en place de ton âme. Sou ki sakrifis Jezi ap fè a, se pa pou mete yon ti kwa sou lestomak ou. Jezi mouri nan plas ou, Jezi chanje tèt avè w. Se sa k fè kounye a, nan Ezayi 53 a, lè l di w Jezi brize a, lè l di w Jezi brize a, yo eksplike w, yo eksplike w kòman Jezi brize. Yo di w konsa, mais il était blessé pour nos péchés, brisé pour nos iniquités. Le châtiment qui nous donne la paix est tombé sur lui, et c'est par ses meurtrissures que nous sommes guéris. Gon bagay pou ta wè la, lè yo di w konsa, chatiman ke nou ta sipoze pran an, se Jezi ki pran chatiman an pou nou. Lè yo di w chatiman, kisa yo fè Jezi? Sa yo fè Jezi? Lè yo blese, kòman Jezi pran lakwa pou ou? Yo blese Jezi pou peche nou yo. Sa vle di tout peche nou fè tout san Jezi koule pou nou. Sa yo fè Jezi ankò? Yo brize Jezi pou inikite nou yo. Lè yo brize Jezi, se tankou yo fè kò Jezi tankou vyann moulen. Yo kraze Senyè a pou w kapab jwenn delivrans, zanmi m. Lè yo vin di w le châtiment qui nous donne la paix, chatiman an, sa yo fè an ebre, yo korije Jezi. Kòman yo korije Jezi? Avèk lè mò. Ou konn lè Bondye konn vizite yon moun avèk mal pou l ka korije w? Depi se mal nou te fè, Bondye korije Jezi sou lakwa ak tout mal sa yo. Se sa k rele chatiman an. Egal chatiman Jezi vin ban nou lapè. Byeneme, èske w se yon zanmi Jezi? Èske w se yon moun Jezi? Èske w aksepte Jezi? E chatiman nou yo tonbe sou li, e se meurtrissure Jezi ki geri nou. Nan meurtrissure la, yo fè kò Jezi, yo bat Jezi, yo kraze tout venn, tout veso k ap koule san nan Jezi, yo kraze tout. E san Jezi vèse pou ou, pou te kapab satisfè jistis Bondye pou sove. Den sa mande kounye a, se tout sakrifis sa Kris fè pou ou. Kris blese pou ou, Kris brize pou ou, Kris imole pou ou, Kris pran plas ou pou pa al nan lanfè. Kounye a, sa pral vin ban nou, nou pral rantre nan benediksyon ke Kris bay pou nanm ou. Ki benediksyon? Ki viktwa? Ou pral wè a tout sakrifis sa a ke Kris fè, gen 4 viktwa Jezi ba ou. Premyè viktwa Jezi ba ou, Jezi ba w yon viktwa pèsonèl. Viktwa pèsonèl, ou kapab di, je suis capable. Premye viktwa san Jezi ba ou, li rann ou kapab. Gade m kote w ye a. Ou te mèt nan prizon, nan lanfè, malad. Di, je suis capable au nom de Jésus. Li di konsa, tande sa tèks la di. Tèks la di nan Ebre 13, vèsè 20. Que le Dieu de paix qui a ramené d'entre les morts le grand pasteur des brebis, par le sang d'une alliance éternelle. Verset 21. Vous rende capable de toute bonne œuvre pour l'accomplissement de sa volonté et fasse en vous ce qui lui est agréable par Jésus-Christ, auquel soit la gloire au siècle des siècles. Amen. Premye viktwa san Jezi ba ou, san Jezi ba ou viktwa nan vi fizik ou, san Jezi ba ou viktwa nan vi espirityèl ou. Kounye a, ou genyen, san rann ou kapab. Selon Ebre 13, vèsè 21, ou kapab fè tout bòn èv. Tande m, menm si w nan tout peche, ou kapab soti. Paske san de Jezi rann ou kapab. Kisa pou w fè sèlman? Aksepte Jezi. San rann ou kapab, kounye a ou kapab al lekòl, ou kapab fè ministè, ou kapab fè travay ou, ou kapab ranje maryaj la, ou kapab, san Jezi rann ou kapab. Ki dezyèm benediksyon san Jezi ba ou? Dezyèm benediksyon, viktwa san Jezi ba ou, li ba w viktwa familyal. Dezyèm viktwa, viktwa familyal. Kote w kapab di, je suis libéré des malédictions générationnelles. Tande sa la parole de Dieu dit nan 1 Pierre 1, verset 18. La parole de Dieu dit konsa, la façon de vivre que vous avez reçue de vos ancêtres ne menait à rien. Mais vous le savez, Dieu a payé un grand prix pour vous libérer de cette façon de vivre. En effet, il ne l'a pas fait avec des choses qui peuvent abîmer comme l'or ou l'argent. Tande ak kisa l fè l. Mais il vous a libérés avec le sang précieux du Christ, qui est comme un agneau sans défaut et sans tache. 1 Pierre 1, 18, 1 Pierre 1, 19. Dezyèm viktwa familyal, depi se dyab, baka, pa bliye, ou eritye san manman w, ki gen lwa ladan l. Ou eritye san papa w, ki gen lwa ladan l. Ou gen de san sa yo k melanje a yon dal lwa. Ou vin gen demon pa w, ou vin gen peche pa w. Ou pa wè anpil bagay ki fèt nan fanmi w yo fèt nan ou. Jodi a, si w pran san Jezi, nan 1 Pyè 1, 18, 1 Pyè 1, 19, san Jezi lave san manman w, san papa w, san boukmann nan, san kochon an, san sakrifis dyabolik yo, li lave l, san Jezi ba w viktwa, ou gen viktwa familyal. Twazyèm viktwa a. Twazyèm viktwa san Jezi ba ou, san Jezi ba ou viktwa espirityèl. Viktwa espirityèl, ki sa l ye? Ma conscience est purifiée par le sang de Jésus. Tande tèks la. Tèks la di nan. Si cela est vrai, le sang du Christ doit être encore beaucoup plus puissant. En effet, par l'Esprit le Christ s'est offert lui-même à Dieu comme une victime sans défaut. Ainsi, il purifiera votre conscience abîmée, alléluia, par des actions qui conduisent à la mort. Alors nous pourrons servir le Dieu vivant. Tande, Ebre 9, vèsè 14. Li eksplike w kounye a, san Jezi pirifye konsyans ou. Sa konsyans ou ye? Bon m eksplike l vit. Konsyans ou se tankou yon lè w al nan kot, kot la plen dokiman. Gen dokiman, gen dokiman kote w genyen batay la. Gen dokiman kote w koupab. Gen dokiman kote w venkè. Nan konsyans ou, tout sa w te fè l nan konsyans ou. Lè w vin aksepte Jezi, Satan gen dwa vin nan konsyans ou pou di w pa sove, pou di w se yon mechan, pou di w se peche w te fè yo. Non! Lè w potko aksepte Jezi, ou te yon mechan. Lè w fin aksepte Jezi, le sang de Jésus pirifye w, le sang Jésus efase w. Kounye a, nan konsyans ou, tout krim, abòsyon, vòlè, adiltè, mansonj, koutba, tout peche w te fè, san, menm si w te tiye moun, san Jezi rantre nan konsyans ou, li pirifye konsyans ou, li delivre konsyans ou. Èske w santi w renmen Jezi? Èske w santi san Jezi kapab delivre w? Byeneme, m ap ba w katriyèm nan. Katriyèm nan, katriyèm viktwa w genyen nan san Jezi, san Jezi ba w viktwa etènèl. Ou kapab di jodi a, j'ai la victoire finale par le sang de l'agneau. Tande sa la parole de Dieu dit. Puis il y a un combat, puis il y a un combat dans le ciel. Michel et ses anges luttent contre le dragon. Le dragon lutte ainsi avec lui ses anges. Apocalypse 12, verset 17. Apocalypse 12, verset 17. Mais il n'est pas le plus fort. Ils n'ont pas le droit de rester dans le ciel. Pa bliye, Satan deklare lagè nan syèl la. Lame Satan vin pli fèb. Kou m tande byen, ou menm k ap sèvi Satan, Bondye bourade Satan a tout lame l la, li mete yo deyò nan syèl la. Paske lame Bondye a te pli fò, lame Lisifè a pli fèb. Kounye a, kisa k desann? Et le grand dragon est jeté dehors. Ce dragon, Kiyès dragon sa ye? Ce dragon, c'est le serpent des anciens, c'est Lucifer. Il est appelé l'esprit du mal, non l se Satan. Il trompe, nan Apocalypse 12, verset 9, il trompe le monde entier. Sa vle di pa gon moun sou latè l pa fè peche, eksepte Jezi. Il est donc jeté sur la terre et ses anges avec lui. Wi, se sa k fè gen bagay sa yo sou latè. Se Lisifè a demon l yo k ap fè tout dezòd ou wè a. Men pa gad Lisifè, gad Jezi, san Jezi vini pou delivre w. San Jezi vini pou ba w viktwa. Tande, tande vèsè a. Apocalypse 12, verset 10, li di, En effet, il a été jeté dehors, celui qui accusait nos frères et nos sœurs devant Dieu, celui qui les accusait jour et nuit. Se yon avoka k ap akize w, men Jezi se yon avoka Mèlkisedèk, le grand prêtre k ap defann ou. Li di nan Apocalypse 2, Apocalypse 12, verset 11, mais eux, kiyès eux a ye? Sen yo. Moun ki aksepte Jezi yo, moun ki tonbe anba san Jezi yo, ils l'ont vaincu grâce au sang de l'agneau et en rendant témoignage à la parole de Dieu. Ils ont accepté de donner leur vie et de mourir. Ki dènye pwen an? Ou gen viktwa final. Kòman ou gen viktwa final? Ou gen viktwa final, ou gen viktwa etènèl. San Jezi ba w laviktwa etènèl. Sa fè w pa pran Jezi. Pran Jezi non. Pa bay piyay. Aksepte Jezi. Paske Satan nan men, nan Jenèz 3 li pèdi batay la. Men nan Apokalips 20, Apokalips 12, liv la pral fini, li pèdi batay la ankò. Nan Apokalips 20, nou pral jwenn yo lage l nan lanfè. Den poukisa w pa pran Jezi? San Jezi, men sa san Jezi fè w. San Jezi ba w viktwa. San Jezi fè w kraze dragon an. San Jezi fè w kraze sèpan an. San Jezi fè w kraze akizatè a. San Jezi fè w fèmen bouch Satan. San Jezi fè w kenbe la parole de Dieu. Kenbe Bib la. Kenbe temwayaj ou. Kenbe temwayaj ou nan Jezi. E san Jezi ba w viktwa. E trè pwochènman, Jezi ap vin chèche w. Ebyen, byeneme, kesyon an te mande, èske san Jezi ase? Wi, san Jezi plis ke ase. Èske san Jezi sove lèzòm? Wi, san Jezi sove lèzòm vre. Èske san Jezi bay viktwa? Wi, san Jezi bay viktwa. Premyèman, kisa nou te wè jodi a? Nou jwenn premyèman, san Jezi bay viktwa pèsonèl. Kris rann ou kapab, ou kapab. Ou kapab fè tout bagay o non de Jezi. Dezyèmman, nou jwenn san Kris ba w viktwa familyal. Ou kapab di, je suis délivré des malédictions générationnelles. Twazyèmman, le sang de Christ ba w viktwa espirityèl. Kote ou kapab di, ma conscience est purifiée. Katriyèmman, ou kapab di, Jezi ban m laviktwa etènèl, j'ai la victoire finale. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w, ke Bondye pwoteje w. A nou revwa. Rete anba san, Jezi ap vin chèche w.